Lasalin p ap janm tonbe. Nou se Jouda Kreyòl. Pa rapò avèk evantyèl entèvyou oubyen odisyon ki fèt avèk lòt moun epi non Jean Monard Metellus ta vin site. Bon, nou tout konnen Jean Monard Metellus se yon jounalis, donk zam li se mikwo l. Se pa yon òm de men ki pa gen le métier des armes, ki pa genyen l'art des armes. Malerezman, nan kad ankèt la, genyen de moun ki te resevwa ki te kapab evantyèlman de pwotagonis. Mwen plis kwè se nan kad sa a ke yo rele l a tit de temwen, paske yo di ke yo, bon, se anndan tou nou aprann te gen yon pwojè ki te rele pwojè de Bolivi. M pa t konnen pwojè sa a ditou. Kote yo di gen yon sitwayen nan peyi a ki te pale de yon pwojè Bolivi pou asasinen karaktè prezidan an, e ke Jean Monard te fè pati de pwojè a. Malerezman, Jean Monard se anndan l tande non kesyon pwojè Bolivi a, se pa yon bagay ni mwen ni li, petèt menm nou menm ki la a te konnen, nou pa t konn pwojè sa a. Donk, aprè odisyon sa a, li gen yon lòt odisyon pou l pase? Bon, nou rete a dispozisyon jij lan, e avoka Jean Monard yo ap rete konekte antre yo dabò e avèk Jean Monard nan dezyèm tan, e si bezwen, e nou toujou prè e dispoze e disponib pou lajistis peyi nou. Senatè Dera, nou konnen ou la avèk 2 chapo, chapo politisyen kòm ansyen senatè depatman Sant e chapo avoka e ki te asiste Jean Monard Metellus. E jodi a nou fas ak yon sitiyasyon kote peyi an gen kesyon enskripsyon elektè ki gentan kòmanse, genyen piblikasyon dekrè elektoral la ki gentan fèt. Kijan senatè Dieuseul Simon Dera wè avansman oubyen pwosesis elektoral la jounen jodi a? Bon, nou swete ke yon jou genyen yon pwosesis elektoral ki anklanche anndan peyi a. Paske nan moman mwen m ap pale avèk ou la, mwen gen yon dekrè elektoral mal fagote, lejistikman mal ekri e lojikman mal emi. Donk, yon dekrè, pa egzanp, ki di yon moun k ap kandida, ou bezwen yon sètifika BRH. Ann pran yon moun nan komin Batis, yo fin kite Beladè dèyè. Mwen menm ki ap viv nan Pòtoprens, m pa kwè m gen aksè ak BRH. Fò m chèche anpil, m menm konn kot adrès li ye nan moman n ap pale a. Donk, lè w mande yon moun pou yon sètifika BRH, se di w di l pa al nan eleksyon. Epi m t ap fè yon kalkil yè, mwen wè pou yon moun ki ap kandida, pou yon pati politik voye moun kandida a tou lè nivo, li bezwen 134 milyon 100 mil goud pou enskri kandida a tou lè nivo. Donk kounye a, lajan sa a, m te di fò m al gade nan bidjè eleksyon an, èske lajan sa a on kote? Lè m gade nan bidjè a, m pa wè lajan sa a mansyone okenn kote. Nou pa menm konn kisa yo pral fè avè l. Mwen konprann sousi pou yo fè eleksyon, men fòk kondisyon yo ranpli. Si, pa egzanp, ann pran ipotèz jodi a yo di y ap fè enskripsyon elektè. Y ap fè enskripsyon elektè nan Leyogàn, pa egzanp. Epi demen maten, nèg Gresye yo, gang yo ki okipe peyi a, yo deside, yo debòde, yo pran Leyogàn. Elektè sa yo ki te fin enskri nan Leyogàn e ke Leyogàn vin nan kouri, sa yo pral fè avè yo? Donk se yon kesyonman, m espere ke gen moun ki ka reponn li. Epi dezyèm bagay, lè w di w ap fè enskripsyon elektè, ann di yon moun ki te kite Pòtoprens k al viv Okay oubyen k al viv Jeremi. Lè l rive, yo ba l yon ti kote pou l akokiye kò l. Kote yo ba li pou l akokiye kò l la, li ka vote pou prezidan, men li pa konn kenn moun nan zòn nan, ki l pral vote pou senatè, pou l al vote pou depite, sa k fè yo pa enskri? Jodi a nou sou 21èm jou depi pwosesis sa a lanse. Poko gen 100 mil moun enskri atravè peyi a, se yon echèk l ap ye. Dotanplis ou genyen. Mesaj yo, e bon, yo gen dwa pa vini, ou wè pa gen anyen k fèt kont sa. Paske nou konnen, nòmalman senbòl lajistis la te sipoze la vyèj o zye bande. E kote ke yo kenbe balans lan, egzonere inosan e pini koupab. Men souvan nan peyi nou, nou remake a chak fwa ou nan sitiyasyon sa yo, se politik de pwa e de mezi kote ke yo fè koupab yo tounen viktim e viktim yo tounen koupab. Se sa nou konstate. Mèsi bokou. De rien.